Leta ayisyen via Ministè Edikasyon Nasyonal nan tèt kole avèk Ministè Afè Etranjè pote pou ou yon solisyon nan zafè rezilta ak relve nòt egzamen leta. Kèlkeswa kote w ye, swa andeyò peyi a oubyen nan dyaspora a, w ap jwenn rezilta depi w gen aksè a nimewo dòd ou avèk non konplè w. Depi w gen tout enfòmasyon sou nimewo dòd ou, sou non w, nimewo telefòn ou, ou gen aksè ak rezilta ak relve nòt egzamen yo tou legalize. Pwosesis sa a, jan l fèt kounye a, moun pa ka bay moun manti ankò. E nenpòt peyi w ale, ou kapab gen aksè nenpòt papye w ap regle pou w itilize papye sa yo. Paske chak papye legal sa yo gen yon QR kòd ladan yo ki pèmèt yo verifye rezilta yo nan nenpòt ki peyi w ale. Pa gen bay mato, pa gen fè fo papye. Nan yon ti kras tan w ap jwenn rezilta w yo e li aksesib sou nenpòt ki aparèy, telefòn, tablèt oswa òdinatè. Ou p ap bezwen al pèdi yon pakèt tan nan liy ankò, ni ou p ap oblije ale lekòl ou pou pran rezilta. Tout bagay nan men w. Platfòm nan gen dènye teknoloji yo, sa ki pèmèt rezilta yo fyab e sekirize, se sèl ou k ap gen aksè avèk yo. Men etap yo. Ale sou menfp.gouv.ht k ap mennen w dirèk dirèk sou platfòm BUNEX la. Ale nan e-dokiman, antre ane w te patisipe nan egzamen an. Apre sa, antre matrikil ou oubyen nimewo dòd ou. Antre non fanmi ou avèk prenon w, avèk nimewo telefòn ou. Epi, tout enfòmasyon w ap klè devan w.